PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne PAM TV yo, nou pote 2 aktyalite pou ou. Premye aktyalite a, Baky ap trip sou nouvo mizik Roody Roodboy la. E dezyèm aktyalite a, Topson avèk Izolan pat janm gen anyen vre, nèg yo e zanmi yo ye, nou pral wè tout sa yo nan videyo a. Gade ti bout videyo sa pou wè kijan pou abòne chanèl la. Nap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Mezanmi, ou menm ki renmen bèl tenis, ou menm ki pa gen anpil kòb pou achte bèl tenis, ebyen nou pote yon shop pou ou ki se Alciga Shop. Tcheke nimewo sa kounya ki se 509 plis 509 479 54 6. Tcheke nèg yo kounya wap jwenn anpil piyay likidasyon nèg sa yo bay sèlman. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa nap envite w fè sa kounya pou kapab rantre nan gran fanmi PAM TV an ki ap avanse pou l rive 40 mil abòne. Rantre kounya nan gran fanmi sa. Donk jan nou te di l avan an, nou pote 2 aktyalite pou ou. Premye aktyalite a se konsènan Baky ki deside dirèkteman li menm tag Roody Roodboy oubyen takinen Roody Roodboy avèk mizik Mimi Miaw la. Nou pral swiv ansanm kijan Baky anmèdan anpil. Baky pa fè l menm jan avèk Roody Roodboy ki ap ba l ti frap san l pa moutre ak kiyès l ap pale a non, Baky li menm ale pi dirèk. Donk ann swiv ansanm, apre sa n ap tounen pou n ba w lòt aktyalite a ki se Topson avèk Izolan. Ann swiv ansanm. Olye de sa, pase Mimi, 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 Mimi alèz kote l tonbe. Mimi tonbe sou kou. Chen an manje Mimi an. Chen an manje Mimi an. Mimi an li pran lari. Chen an manje Mimi an. Mimi an miaw miaw ouf ouf. Gwo bouldòg la gentan manje Mimi an. Li manje l nan. Ayy! O dyab ti Mimi. Mimi nan nan kay li byen pwòp. Pa gon lòt. On fanm menm. Yo, monchè, e nou tout ki anba live la. Tout bon chen yo, tout bon bouldòg yo. Bouldòg yo. Ki la nan ti Mimi bay. Bouldòg ki manje. Gran bouldòg yo k ap fon Mimi gwo kout dan deyò a. Ebyen jan nou kapab tande l nan videyo a, Baky ap pale de mizik Roody Roodboy la ki se Mimi Miaw la pou l di gwo bouldòg yo manje Mimi an. Sa vle di jan enpak pou mizik videyo Mimi an ta fè a l pa gentan fè l jan pou l ta fè l la selon Baky oubyen selon jan ke Baky li menm ap trip. Donk èske ou menm ou panse se sa Baky di a se reyalite a li ye? Èske ou panse Mimi Miaw la pa fè wout ke Roody Roodboy panse ke l ta fè a vrèman? Si w panse sa, kòmante anba videyo a, di kisa w panse. Donk kounya la nou pral pase nan dezyèm faz videyo a kote ke nou pral montre w Topson avèk Izolan reyèlman pat janm gen anyen, se biznis nèg yo t ap fè, ann swiv ansanm. Men bagay! Nou tou lè 3 sot pa peu de chose. Met granmoun sou nou. Izolan nan kay la, Ti Jezi nan kay la. Videyo sa fèt avan repons Topson nan. Met granmoun sou nou. E frè nou ye. Pati 2. Just, Izo di. Li pa nan manti. Nèg yo bay manti tankou lapli. Ti Jezi cheri, degaje w cheri. E trip n ap trip, e frè nou ye. Met granmoun sou nou. Videyo sa sòti apre 3 mwa. Mizik k ap fèt. Mizik k ap fèt. Fanatik yo, follow Izolan, follow Ti Jezi, follow Jet Chuli. 3 mega star k ap ansanm. Gen yon milyon follower vre papa. Non, e donk pa PDG. Mwen pa la avè w, e pa ou. Ou pa ou chè m ye. Izo, e pa ou chè m ye. Ou kwè nan ou chè. Bon bagay, ti mesye pa pe choz yo, tout moun nan le monde entier, respè pou Izolan, respè pou Ti Jezi. Epi Joe Chuli, milyonè vil la, epi Dan. Donk kontrèman avèk sa anpil moun te panse ke Izolan gen yon gwo bif avèk Topson, ebyen bagay yo pat pase konsa. Nèg yo se biznis nèg yo ap fè, biznis mizik, nèg yo fini pa konprann ke pèp ayisyen an renmen ti bagay yo rele bòz la, renmen bif la epi nèg yo chwazi yo menm fè biznis. Donk lè n ap gade Topson k ap trip sou Izolan, Izolan k ap trip sou Topson. Donk. Gen anpil moun ki panse ke te ka gen goumen nan bagay la, te ka gen pale anpil, sitou nan yon live kote Izolan t ap pale pou l di ke li p ap asepte pou Topson di nenpòt bagay sou li. Epi nan menm peryòd la, Topson te pran anpil, anpil tan pou l soti mizik videyo a, donk, ki rele mantè k ap demanti an. E sa te fè anpil fanatik santi ke se presyon Izolan te bay Topson ki fè Topson poko ka soti mizik videyo a, men Topson li menm te pwouve le kontrè. Li te soti mizik li an avèk tout videyo, e nou wè videyo Topson nan, videyo Izolan an, se bagay entènasyonal senpleman k ap regle. Sa fè m plezi anpil, anpil, lè ke nou wè atis yo evolye nan nivo sa. Lè ke nenpòt moun ki nan entènasyonal la, nenpòt moun ki moute sou YouTube, ki ta tou senpleman dezaktive son an, k ap gad imaj sèlman, y ap wè se bagay BET, bagay moun lòt bò senpleman k ap regle. Sa fè nou plezi anpil, nou menm ki fanatik rap kreyòl, nou menm ki ap sipòte rap kreyòl, e ou menm tou ki se fanatik Izolan oubyen ou fanatik Topson, sa fè w plezi anpil lè w ap gade 2 atis sa yo ki fè 2 bèl videyo. Donk, se aktyalite sa ke nou te pote pou ou. Pa bliye kòmante, pa bliye abòne chanèl la, pataje videyo sa. E n ap di yon gran mèsi a ou menm ki fin gade videyo a jis nan fen e ki abòne chanèl la. Tchaw! Son ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip, drip tankou low, baby. Twòp level, twòp fò. Depi w tande m ou tou freaky. Bitch ou nan chanm la pran gigit. The same thing every day. Koule molly, boule piltri. Chwap sa m chaje sòs, nigga. Fuck fake k ap met plug, nigga. Pa pè pikan m tankou anch, nigga. M ap briye nan trap tankou lò, nigga. Plede pouse kò l. M son dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendy ankò la pa gen BMW. Loco, loco, nèg yo crazy. Rale may, chaje junkie. Every day, nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking, nèg yo stupid. Psikopat, tankou Yo, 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 that's your boy, DCD Bet Lyrical. Ok, mwen pase envite nou al abone a chanèl YouTube Pam TV an, ki se Promo All Music Haiti TV, pou nou abone, pou nou ka jwenn tout nouvote k ap soti nan mizik ayisyèn nan, espesyalman nouvote pa m yo. E m te pase di nou sa e m ap tou kite anprent mwen tou, paske nou konnen mwen m gen anprent mwen depi m parèt, fò m make l, epi DCD Bet Lyrical. M te panche sou kote tèt mwen twòp kounya m fon panche kote kò. Mwen m tèlman safe lan geto a gen nèg ki rele m kòfrefò mwen son fèb m ap eseye fè aksyon pou kofrefò men chak jou m ap di nou sa e fou m fou m poko fò. Al abone now. Pam TV.